bagay ki te gen yon twou vid, ki te gen yon feblès, ki te gen yon depresyon, dekourajman ki t ap pote nou ale, nou va jwenn fòs nan sa ki ap di aswè a, Seyè Etènèl, notre Dieu Tout-Puissant. Nou di w mèsi pou sèvant ou, Sè Mari, chak fwa lè l santi sou kè l pou l fè travay sa yo, ki pa neglije, Etènèl, notre Dieu, ki toujou mete men pou travay la fèt, chè Seyè Bondye, nou remèt li a ou menm, avèk tout fanmi li, chè Seyè Bondye, tout moun ki mete men avèk li, Etènèl, pou travay sa a, Seyè Etènèl, notre Dieu, nou remèt tout ba ou. E Papa cheri, nou konnen w pral chache dè ki deyò a, Etènèl, notre Dieu, ki san sekou, ki san zespwa, menm jan nou menm, lè nou kole ansanm la, Etènèl, notre Dieu d'amour, tout feblès ki te genyen, chè Seyè, nou jwenn fòs, Etènèl, notre Dieu, pou konble twou vid nou yo, sa yo, Letènèl, k ap peri deyò a, Etènèl, notre Dieu d'amour, nou konnen w ap ramne yo, mennen yo vini. Papa cheri, menm jan nou menm, n ap pwize nan sous sa, yo menm yo va vin pwize, yo va jwenn, Letènèl, notre Dieu de réconfort, chè Seyè, Bondye damou, nan lavi yo, pou yo kapab reziste, paske chak jou lavi sa vini avèk dè tribilasyon, dè soufrans, dè pwoblèm. Etènèl, notre Dieu, pou travay sa kapab ale vè lavan. Papa cheri, nou di w mèsi, Pè. Nou pa priye w paske nou bon ni nou diy, men nou priye o non de Jezi ki te pran lanmò pou l te kapab ba nou lavi. Bondye beni w, Sè Marise. Amen, amen, amen. Mèsi anpil, sister cheri nou. Se Carmel Griffon ki pa janm pa la, ki toujou la pou sipòte travay la. Ke Bondye beni w, mon amour, pou tout sa ke w fè pou nou tout ane ke nou ansanm yo. Bondye beni w, Bondye beni fanmi w. Nou vle di byenveni a tout moun ki la nan katriyèm sware nou, kote ke nou ap pase yon semèn pou fanm, kote n ap pale koze fanm, kote n ap pale de bagay ki di anpil yo. Gen anpil bon bagay ki pase nan lavi nou, men konsa tou, gen anpil bagay ki pote nou a soufri, gen anpil bagay ki fè nou kriye, gen anpil bagay ki rantre nan lavi nou e ki koz nou anpil lapenn. So nou pase semèn sa pandan ke n ap pale de yo, pa pou nou atriste w, men pou nou ka aprann youn nan men lòt. E m panse ke twa sware ki sot pase yo, nou te gen opòtinite kote nou te aprann anpil. Premye sware a, nou te aprann de jenerasyon sandwich ki sa l ye. E si w al nan YouTube nou an, nan Samarica Global Outreach, nou voye link lan ba ou, si w sou gwoup avèk nou. Tout pwogram sa, nou pase sou yo, nou fè yon ti netwaye yo, retire bri, epi nou lage yo sou YouTube la pou ou. Kote ou menm, ou gen pou tande l ankò pou tèt ou, si w pa t ko tande l, tande l, epi pataje l avèk yon lòt pou fè travay la ale pli lwen, paske at the end of the day, tout sa n ap fè la, se evanjelizasyon. Se pou plis pitit Bondye ka beni, se pou plis pitit Bondye ka aprann, ok? E madi swa, nou te tande Sè Vava nan maladi grav ki te vrèman beni nou. Abòne sou chanèl YouTube la lè w al gade l. Fason sa, nenpòt lè nou mete yon videyo, nou p ap bezwen anonse l, w ap jwenn notifikasyon an, ok? E lè w ale, toujou kite yon ti kòmantè, toujou ba nou yon ti like, toujou abòne, ankouraje moun abòne, paske sa ankò ede travay la ale pli lwen. E mèkredi, yè swa, nou te gen chans tande Sè Valentine, Sè Vava nimewo 1, ki te pale nou de chagren, lè w pèdi yon moun, lè yon moun kite w, kijan pou jere sa. So, aswè a, nou gen privilèj pou nou tande Sè Judith avèk sè li, ki va ede nou konprann depresyon. E osi Doktè Carole nan fen an. So, san m pa di anyen anplis, m remèsye nou paske nou la. Tanpri prete atansyon e prepare kesyon nou. Ok? So, avèk sa, nou remèt a Sè Valentine ke Bondye te bay ide sa a e ki pa t pè pou l te apwoche nou e ki fè ke jodi a li yon reyalite. Sè Vava, nimewo 1 cheri, nou remèt mikwo a ou menm. Bondye beni w, my love. Amen, amen, amen. Nou kontan, nou kontan, mè byeneme, paske nou ansanm e n ap avanse avèk travay Bondye. E nou deja sou katriyèm sware a, kon byeneme a sòti di, e nou santi nou rejwi de se fè ke nou ansanm, e n ap mande ou pou prete lorèy, rete alekout, paske gen yon seri de bagay k ap pase nan fanmi nou, nan zanmi, lakay zanmi nou, e pafwa l pase lakay nou tou. E Pafwa n ap soufri e nou pa konn kòman pou nou jere sa k ap pase a. Pafwa nou mete l sou kont levanjil, nou mete l sou kont kretyen, nou mete l sou kont pwotestan, nou mete l sou kont relijyon ke m ye a oubyen legliz ke m ap mache ladan l lan. Èske m kapab, si toutfwa ke se yon manm nan fanmi an ki kore m yon kote, ki rann lavi m difisil, men kounye a m pa ka viv, kè m ap bat, m al kay doktè a, li te ban mwen yon sèl grenn pou m pran, paske kè m ap bat, men m retounen kay doktè a, li oblije ban mwen yon high dose, epi de grenn anplis. Ebyen, mè byeneme, prete lorèy, nou pral tande sa yo ki te gen lafyèv, epi yo konnen ki fèy pou yo di ou aswè a pou ou kapab bouyi, pou ou kapab chase lafyèv pa w la. Ebyen, nou p ap avanse plis. San nou pa tarde, nou vle di ou ankò, mete w sou mute e prete lorèy, chèche ti chèz ba ou, pou nou kapab entwodui la sè Judith ki pral pale avèk nou e ki pral eksplike nou. Frè e sè, prete lorèy ankò. E mentnan, avèk nou la sè Judith. Sè Judith, Bondye beni w. Amen, amen, amen. Bondye beni w tou, sè Vava. Bondye beni chak sèvant ak sèvitè ki sou liy nan aswè a, ki vini kote nou reyini ansanm pou nou pataje yon seri de eksperyans ke nou te fè nan lavi nou e kòman nou te jere sa, kiyès ki te ede nou, kòman sa te ye, de fason aske pou nou youn lòt ka pran egzanp, epi pou nou kapab jere vi nou, jere tout sa ki ta ka rive nan lavi nou avèk fanmi nou. Aswè a mwen kontan pou mwen pataje avèk nou depresyon, kisa ki depresyon. Men mwen menm, mwen genyen yon ti sè m ki te pase maladi sa, yo konn di se lè w pase maladi ou konn remèd. Mwen menm mwen te gen anpil pwoblèm lè m te wè l ap soufri, lè m ap rele l nan telefòn m pa janm tande l. Epi se yon lè li gen dwa rete l ekri m yon ti mesaj epi m di m te rele w anpil ou pa reponn, li di wi, m te deprès m pa t kapab. Epi se avèk li nou pral detaye kisa depresyon an ye, paske se li menm ki te pase maladi sa, mwen te envite l lè mwen te tande se mwen ki pral entèveni, mwen te ka entèveni ladan l, men moun ki te sibi l la, lè se li menm k ap pale de li, l ap plis rantre nan po w, w ap plis konprann kisa l ye e kijan pou jere sa. Donk, avèk nou aswè a, ti sè m, sè Marie Gérard, m pase a li menm pou l kapab eksplike nou kòman eksperyans sa te ye nan lavi l. Bondye beni nou. Sè Marie Gérard, à toi. Ok. Bondye beni, non m se Marie Gérard, sè Marie Gérard. Mwen nan Chicago. Mwen pa vin sou gwoup la twò souvan, men tanzantan mwen fè efò pou mwen vini. E wi, y ap pale de depresyon, m konnen m pa gen anpil tan, fò m ap un peu ale un peu pou m ka fini a tan. Ok, but depresyon an se yon gwoup de kondisyon mantal e moun ou toujou santi w ou sad, ou pèdi enterè nan anpil bagay ou pa vle, kankou mwen menm, m te gon zanmi m, anvan mwen te konvèti, m te konn ale aprann danse, epi li vin chèche m, epi m di non, m pa li di non, fò w ale, w ap santi w pi byen. So m pèdi enterè, epi dèfwa ou pa vle fè anyen, ou pa vle benyen, ou pa vle manje, paske pa gen anyen ki enterese w ditou. Menm lè yon moun ta vle ede w, ou santi ke ou p ap jwenn èd, ou santi w pèdi tout espwa. Men depresyon an, se gen plizyè tip de depresyon. E gen youn ki rele Major Depressive Disorder, MDD. Se moun sa toujou, toujou santi li deprese. Sentòm sa, li ka dire pou 2 semèn, moun nan ka santi l vrèman deprese. Li pa santi l byen, li pa santi, jan m sot di a, li pèdi enterè nan tout bagay. Epi gon lòt tip de depresyon ki rele Persistent Depressive Disorder, PDD. Sa li menm li kwonik, kwonik, li dire, li vrèman, se pa kankou toutakou, kankou w ap di acute, lè lè yon bagay rive toutakou, men sa li tout tan moun nan, li pran yon sèten tan, li konn, li menm li dire plis tan, la, 2 zan konsa, yon moun ka pase avèk sentòm nan, sentòm depresyon an. Gen lòt depresyon, premenstrual dysphoria disorder, PMDD, se lè moun nan pral gen règ li, e li trè irite, li prèske kankou ta vle batay a moun, si moun pale avèk li. Sa konn rive yon semèn ou de before moun nan gen menstri. E gon lòt depresyon ki se postpartum e akouche, epi kèlke mwa oubyen apre li fin fè ti bebe a, moun nan gen depresyon, li santi ke li p ap ka ede ti bebe a, li kankou yon moun vrèman ki pèdi. So, li vrèman di, lè aprè ou fin fè yon timoun, epi pou w santi w nan eta sa, ou santi w koupab pou son bagay rive ti bebe a. Gen ki pa menm konn vle manyen ti bebe a lè l fin fèt. And then gen bipolar disorder, se lè li gen de tip li menm. Li gen de, e sa fè yo di bi, ki vle di de polar, de pol. On pol kote moun nan gen mania, sa vle di ke moun nan li trè ekstravagan, l ap di, oh, m te byen a Prezidan Obama, l fèk sot rele m la, oh, prezidan Frans lan, se zanmi m, n ap dine pli ta. Li pa menm konn prezidan vrèman. Epi, lòt etap la ki se, lòt fason, lòt pol la ki se depresyon an. Depresyon an vrèman di pou moun sa yo, yo gen dwa disparèt, ou pa janm wè yo, li te opoze de lòt, kankou yo pa ekstravagan, yo vrèman nan pwofon depresyon. So, nou menm nan kilti pa nou, mwen menm m te sonje sa lè m gen granmè m oubyen kouzen yo konn di, oh, lè wè m, pa sa, lè m tris, epi yo di, yo konn di konsa, oh, pitit, ba deyò de tap non, ou bay, mwen konn panse se moun ki chwazi pou yo gen depresyon, men ou pa chwazi pou gen depresyon. Depresyon ka se yon evènman ki rive nan vi w, ke ou genyen depresyon an, oubyen sèvo w pwodui yon chemicals, kankou melatonin, serotonin, epi sitou nan epòk ivè, sitou epòk ivè, mwen konn vrèman tris, vrèman santi m deprese, paske m pa pwodui ase de serotonin, ou santi w vrèman tris. E kounye a, mwen vin aprann plis ke se pa chwazi ou chwazi tris, se pa chwazi ou chwazi, gen dwa, kankou mwen menm, depresyon, gen anpil evènman k rive m nan vi m, kote yo te kidnape m, yo vyole m, epi nan menm epòk la tou, mari m kite m pou l al jwenn yon lòt, li abandone m. So, tout bagay sa yo rive ansanm, m te vrèman nan yon gwo depresyon. Lè m te nan depresyon, lè m te rive isit, yo te preskri m medikaman pou m ka sòti de depresyon, men l fè m pi mal. Li fè m vrèman pi mal paske lè m pran medikaman yo, yo te ban m Abilify anvan, li vrèman pa mache. Zoloft, bon, Zoloft la, sa k te tiye m nèt paske m gen alisinasyon, mwen wè nan chanm mwen te gon chèz, m wè chèz la mwatye moun, mwatye chèz. Epi m reveye nan mitan E lè m ap pran, wi, e lucidité, men m ap mande, kiyès ou ye? Ki moun sa? Epi lè m gade, lè m wè byen, m wè se yon chèz. Epi dèfwa, m konn tande tankou vwa k ap rele m. Kounye an, mwen deside pou m pa pran medikaman sa yo ankò. So, m ale lekòl. Kounye a, m konsantre plis sou lekòl, men m pa ka di nou ke se lekòl la ki geri w. Men toujou gen tandans pou m, still gen tandans pou m gen depresyon. Men lè m al lekòl, kounye a m konsantre, m pa vrèman panse a tout bagay mal ki te pase m yo. Kounye an, lè m potko konvèti, m te katolik. Epi, mwen di Bondye, m pa santi m alèz. Lè m al nan legliz katolik, m wè yon bann imaj. Tanpri, montre m vwa, montre m vwa ou vle, chemen an, vrè chemen an. Epi, konsa, se nan lekòl la m ale a, se la m pral jwenn, Bondye fè m jwenn vwa. Paske gen yon seri de gwoup moun ki vin nan lekòl la, ki vin fè etid biblik. Men gen de lè y ap fè etid biblik, gen de lè m konn, lè m wè dam nan, m konn al kache, oubyen m konn al nan kafeterya, m pa ale. Kounye a yon jou, m di deside, m di ok, te m ale. L kòmanse avèk liv Jenèz, kounye a m aprann, mwen li, mwen li, mwen te gen de seri de istwa l ap di oubyen pasaj biblik ke m te konnen deja. So, kankou dèfwa m ap retranpe, m pa t konnen, m ap aprann mye sou ki moun, kiyès ki Bondye. Epi, yo vin envite m al nan legliz. Kounye a m al nan legliz, mwen pèsevere nan legliz la jiskaske mwen batize. Mwen ka di nou ke se plis al legliz la, nan aktivite Bondye, e lè m santi m tris, mwen li yon pasaj, mwen pa janm tounen nan eta ke mwen te ye, ke mwen pa vle benyen, mwen pa vle fè anyen, men se pa yon bagay ki kale konsa du jour au lendemain. Epi, kisa nou ka fè tou lè nou santi nou deprese, nou ka jwenn yon konseye si nou pa vle ale kay, men m ta prefere ke nou yon espesyalis, men si gon moun ou fè konfyans, tankou sè m, si m gon pwoblèm, m ap di l, men dèfwa, vrèman, m konn pa vle pale a pèsòn moun. Mwen pa vle, mwen vle rete an silans, mwen pa vle diskite, m pa gen kouraj, m pa gen enèji pou m pale a pèsòn moun. Men dèfwa, li bon ke ou pale avèk yon moun ke ou fè konfyans un peu, ke ou konnen ke ki p ap jije w. E li bon tou, fè ti egzèsis, e fè ti mache, l ap ogmante serotonin, so, men, fò w santi w un peu plus mieux. Kisa m t ap di ankò? So, medikaman yo pa t mache pou mwen paske yo fè m pi mal. Gen dèfwa ou menm santi kankou ou gen tandans swisidè. Wi, e tout sa m te gen pou m di jodi a, e mwen pran egzanp de mwen menm, kote ke kounye a, m pa menm moun nan avèk Jezi, mwen mye. Men sa pa vle di ke dèfwa m pa santi mwen gen depresyon, oubyen dèfwa m gen anksyete, paske anksyete un petit peu diferan de depresyon, paske anksyete plis w ap panse yon bagay e courant de la vie, e pa egzanp, ou pral nan yon job, ou pral pran yon interview, kounye a, ou bezwen job la a tou pri, epi kounye a ou gon sòt de anksyete ki, paske ou pa vle ke ou pa jwenn job la. Se ki diferan un peu avèk depresyon ki se yon bagay ke, ki kwonik, ki toutan ki la. Men mèsi Bondye, m jwenn yon fason ke mwen viv mye. E m pa vrèman menm jan, m pa menm moun nan. M di Bondye mèsi pou sa. Bondye. Amen, amen. Sè Judith, ou t ap di yon bagay? Ya, m t ap di yon bagay, e se, mwen ka di sè m nan, li gen depresyon, se pa bagay sa yo ki pase nan vi l la vin ogmante depresyon an. Men se depi l jèn, li gen bagay sa. Paske li te konn kriye pou ryen, prèske. Sa vle di li pa gen anyen serye epi l tonbe kriye, tonbe kriye. Men m pa t janm ka konprann sa. Dèfwa m konn ap mande, men kisa k ap pase l konsa? Ou konprann? Nou pa t konnen si se yon depresyon ki pran l konsa. Epi se aprè l fin marye, epi mari l kòmanse ap ba l pwoblèm, vin ogmante tout lòt pwoblèm ki te vin rive. Paske mwen menm avè l nou pa te elve menm kote. Sa vle di ke kote li te elve a tou te pèmèt li konsa, paske granmè l pa vle, e kay granmè li li te leve, pa vle yo pale fò, pa vle yo sòti, pa vle yo rankontre ankenn ti gason, menm si se frè yo ki vin nan lakou a, e pou granmè yo al sere yo, fè yo pase dèyè pou yo pa gen kontak. Donk jan l te leve l li an, li fè l konsa. Paske mwen menm, li te gen anpil pwoblèm, men mwen menm m te konn gen pwoblèm tou, m pa t konn jere pwoblèm pa m yo menm jan avè l. Paske se jan li te leve a ki fè l te vin ap rankontre avèk pwoblèm sa yo. Donk, apre sa, lè, mwen menm lè m te vin di l konsa pou li vini nan legliz, nan menm legliz avèk mwen, piske papa l te leve l nan legliz katolik, li te rete nan katolik la, l pa t janm vini. Men mwen di Bondye mèsi, li t ale nan lekòl sa a. Bondye toujou kite yon pòt ouvèt. Paske mwen gen enpresyon si sè m nan pa t aksepte Jezi, li t ap toujou menm jan. Ou mèt ap rele l telefòn nan ap sone l kote l la, l pa gen kouraj pou l pran l, li pa sou pale, li pa reponn. Li konn fè sa menm yon semèn, m ap rele l, mwen enkyèt, mwen pa ka jwenn li. Kounye a l pa fè sa, bagay sa yo ankò, m di Bondye mèsi. Non sèlman li aksepte Jezi epi Bondye mete yon konpayon de jenou sou wout li. Li gen yon moun ki toujou ap rele l priye avè l, priye avè l toutan. Donk lè m ap rele l kounye a menm, m wè li kontan. Dèfwa m konn rele l, lè l resi reponn nan. Ou tande vwa l piti piti, ou di sa l gen, sa w genyen, m ap rele w depi konbyen tan m pa janm tande w, wi, mwen te depressed, kounye a menm m pa t sou pale, m di oke, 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 lè konsa m pa pale de bagay sa yo, m chèche lòt sijè pou m pale avè l. Bon, Bondye fè gras kounye a, sè m nan ka pran, li pa t ap pran lapawòl pou l pale la aswè a. Mwen di Bondye mèsi, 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 mèsi. Bon, bagay yo vini yon lòt jan. Bondye konn restore moun. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Amen. Ok, à toi, sè Marie. Amen, amen. Nou di Bondye mèsi pou sè Marie Gérard ki fè yon very, very good job. We're so happy, sis. Thank you so much. E konnen tou nou di sa tout moun ki fè entèvansyon pou nou nan semèn sa, ke eksperyans ou, sa w pase ladan nan, ou gon doktora ladan. E si w gon doktora ladan, sa vle di ou dwe pale, ou dwe enstwi lòt moun, paske m tout di sa ke sa k rive w, li pa rive w pou ou sèlman, men li rive w pou ka konnen, epi pou ka ede on lòt ki nan sitiyasyon. So, sa w fè la jodi a, ou pran lapawòl, se yon gwo, gwo bagay ke li ye. Mèsi anpil. Pa ale, paske nou pral Non, pa ale, pou ou. Mèsi. Ok, chérie, ok. E kounye a nou pral gen Doktè Carole avèk nou. Doktè Carole, ou va remèt nou a 8h45 pou nou kapab rantre nan kesyon ke byeneme yo ka genyen. Doktè Carole, Bondye beni w. Ke Bondye beni nou. Se yon plezi ankò yon fwa pou m avèk nou aswè a. Paske tout sijè yo depi lendi, lendi m pa t gen privilèj m te la, depi lendi a mwen jiska demen, dapre schedule ke mwen wè sou panèl la, se de sijè ki trè enteresan. E mwen di Bondye mèsi pou sèvant nou an, m gentan pèdi non li, sè Marie Judi a, ki gen kouraj. Ki gen kouraj pou li ap bay egzanp, k ap itilize pwòp tèt li pou l kapab chanje, ede yon lòt moun. Mwen wè li fè yon bon travay paske li ba w yon definisyon egzakteman ki sa ki depresyon, li di w se yon pwoblèm tankou lan fason, lan mood, lan karaktè w. ou toujou de movèz imè, san w pa konn poukisa, moun nan santi li tris, moun nan pa gen sans, li pèdi tout enterè nan lavi a. And li di w, nan, kòm m ta di w, santiman sa fè ke w nan fason, ni fason w panse, ni fason kòman w aji a nenpòt ki pwoblèm ki fas, kòm m ta di w, si papa, pa si se papa, non, li te ba w, li di w, sa depan de ki, nenpòt ki sitiyasyon ke w face, koulye a ou pral aji avèk li an fonksyon de movèz imè sa ou genyen an, epi ki vin mete ba yo pi, e kè a bay plis pwoblèm toujou. Donk, kòm mwen di nou sa, se pa yo konn panse, depresyon se pa yon feblès li ye. Se pa paske moun nan, lefèt ke l pa vle patisipe nan yon seri de bagay, lefèt ke l tris toutan, se pa yon feblès, se yon pwoblèm, se pa yon bagay kon just snap your hand epi wè pwoblèm nan disparèt. Non. Se yon, tankou yon maladi ki bezwen yon tretman nòmalman. E sentòm yo varye, yo di w sentòm yo, moun nan gen dwa sad anvan l tonbe kriye, li pa gen espwa nan lavi a, li fache fasil, li irite fasil, li fristre, nenpòt bagay li, li kapab eksploze, èske w konprann, li pèdi enterè, li pa pran okenn aktivite, moun sa pa dòmi byen, li pa manje byen, èske w konprann, li anxious, li ajite, li santi doulè nan tout kò l tou, èske w konprann, san rezon. Donk, sentòm sa yo, yo konn trè sevè. Ou jwenn yo depi nan timoun, timoun nan timoun, gen de fwa yo konn pa detekte sa fasil, sitou lè timoun nan nan peryòd de manstriyasyon, li gen dwa kòmanse pa ba yon ti siy, ou wè timoun sa se yon timoun, li toujou retrete, li renmen ret pou kont li, li toujou rete sou fanmi li, li kole sou fanmi li, tout se siy li ye, li teenager yo afekte anpil lè yo pral gen peryòd yo. Granmoun yo sitou tou, ou konn wè yo konn ap di granmoun toujou, oh, avèk lè l ap fè menopoz, gen de fwa li konn gen posiblite pou vin santi sentòm sa yo, li bliye fasil, la se pandan l nan peryòd aje, peryòd aje, li bliye fasil, epi li gen doulè tout tan, li fatige, pa gen apeti, pa ka dòmi. Anpil granmoun toujou ap konplenn bagay sa yo. Men, sa, se yon siy de depresyon sometimes. Men, si pa egzanp, ou santi peryòd la, ou santi pwoblèm sa yo pandan 2 a 3 semèn, se pa grav. Ou konprann? Men lè l kòmanse ap fèt tout tan, l ap repete tout tan, tout tan. Donk la, se yon bagay pou chèche, pou chèche wè doktè, pou chèche help. E sa w wè gen de fwa n ap fè nan Samarita, tankou lè ou chita ou pale antre ou menm, ou gen yon bon zanmi, sèvant lan di w li gen yon bon zanmi, li konn, li gen sè li, li fè konfyans, li kapab rele l, li pale avè l, se trè trè byen. Sa se youn nan bagay ki kapab ede w. Si w gen yon moun ou fè konfyans, li nesesè pou ou gen dwa pale avèk pastè legliz ou, sa depan de kòman w ye avè li, epi li nesesè pou chache. Gen anpil liv, sitou pou koulye a, de nos jours, Leta mete anpil, anpil liy pou ede moun ki gen mental pwoblèm. Paske w wè, depi a, sitou apre covid, yo wè se yon bagay ki trè devlope deyò a. Se yon bagay ki reyèlman, paske lè w ap gade kòz li, w ap konprann poukisa. I wish we had a more time pou n ka plis esplike bagay sa, paske se yon bagay ki trè enpòtan, pwoblèm kondisyon sa yo. Ou pa ta rann ou kont kòman anpil moun afekte. Li ta mande kisa ki koze sa. Yo di w se chanjman, yon seri de chanjman ki opere lan kò, sitou lan brenn ou, paske brenn nan genyen li gen yon seri de pwodui ke l sekrete. Èske w konprann? Pwodui sa yo, se yo menm, on newotransmitè yo rele yo, selil sa yo, se yo menm ki kapab, lè pou y al ki pèmèt brenn nan konekte selil yo youn a lòt, epi lè l konekte, fin konekte lan brenn nan, li vin al konekte avèk rès body a pou di w fè, pou di w fè sa, fè sa, manje, dòmi, èske w konprann? Se li ki bay lòd sa. Brenn nan jwe yon wòl enpòtan. Yo vin remake li konn si fòm brenn nan konn chanje, lè fòm, lè sa rive, yon seri de pwoblèm, yon seri de bagay ki konn rive ki fè brenn nan chanje fòm li, e li vin chanje ki kantite chemical substance, sibstans chimik ke l pwodui, e sibstans chimik sa yo di tout jwe yon gwo wòl nan depresyon. E nan plizyè lòt bagay ankò, men m ap fokis, nou fokis plis sou depresyon aswè a. And òmòn sa yo, yo stabil, ke mwen di nou ki pa òmòn, nou pa kwè òmòn, nou nan newotransmitè ki sekrete pa nan brenn nan. Lè ou pa sekrete ase oubyen bagay la fòm brenn nan chanje. Donk, depi l chanje, li pral afekte mood li, li pral afekte emosyon moun nan, nan fason l panse, nan fason l aji. Sa yo rele mood an anglè. And ou gen òmòn yo tou. M ap eseye ale vit. Ou gen òmòn yo tou. Se sa m ap ba nou kòz ki fè sa. Òmòn nan, se yon seri de sibstans tou, ke m ta di ki pwodui pa yon seri de ògàn espesifik. Èske w konprann? Ki pèmèt nou, ki pèmèt ke kò, ògàn sa yo, òmòn sa yo, lè yo chanje, lè òmòn sa yo aji sou kò w, se li menm ki pèmèt ou, òmòn yo jwe yon gwo wòl sou kò a. Se li menm ki pèmèt ou, li pèmèt ou pou òmòn nan li regilarize kòman w santi w, kòman, jan, dapre jan, dapre kantite òmòn ke li regilarize kòman w santi w, kòman w panse, kòman w aji. Donk, se yon list of òmòn ki aji sou kò a. Men m ap plis sa ki aji, plis sa ki afekte emosyon nou, ou pral jwenn, ou gen dwa jwenn serotonin, si li twò lo, si l pa gen ase kantite ki pwodui, l ap aji sou mood ou, sou fason w panse, sou fason w aji. Tankou si w wè serotonin level ou a li twò lo, l ap ba w depresyon. Gen dopamin tou, ki sekrete nan brenn nan yo. Si dopamin nan twò lo, l ap ba w depresyon. E konsa tou si l twò high, koulye a l pral fè yon moun ki ap ajite w, k ap gen yon pakèt lòt reyaksyon. Donk, se pou vous dire que kòz li, kòm mwen di nou, se chanjman ki genyen lan brenn nan, lan fòm brenn nan, chanjman ki genyen lan fason ke brenn nan sekrete e òmòn, sekrete newotransmitè yo ki pral jwe yon wòl sou kò a, sou mood ou, sou fason w panse, fason w aji, e ou gen òmòn yo tou ki pa, si pa sekrete ase sibstans, oubyen si l too high or si l too low, epi ankò gen family karakteristik, sètadi, e sa w eritye de fanmi w, si w te gen yon fanmi w ki te gen pwoblèm nan, more likely ou gen dwa gen pwoblèm nan tou. Bon, gen faktè, yon seri de bagay ki risk factor, jan m sot pale a, ki aji, ki eksite, tankou se yon ti bagay, yon katalis ki eksite depresyon. Donk, ou wè fason, sa yo rele karaktè moun nan, pèsona, tanperaman moun nan. Sa se yon lòt gwo sijè, se yon tan pou n ta pran pou n ta pale de li, paske karaktè ou se jwe ou jan, paske chak moun gen karaktè. Karaktè se yon bagay ki soti depi lan jèn, lan jin nou. E nou sonje nou t ap pale de sa, lè a prèske rive. Lan jin nan, yon anviwònman ou afekte kòman jin ou pral aji. M ap skip sa pou mwen jis pale nou bagay ki trè enpòtan. Èske koulye a ou dwe chèche tretman? Kòman pou, kisa pou fè pou ede kò a? Kisa ou pral fè lè w gon bagay m ta pral di, konplikasyon avèk depresyon. Konplikasyon depresyon, se ke moun nan se yon moun ki rete l ap manje, piske li pa gen, li pa panse, li manje anpil, li vin pran pwa, li gen dwa itilize dwòg ou alkòl pou eseye kalme pwoblèm, si w jwenn sa nan timoun yo, li vin toujou panike, sa se yon gwo sijè. N ap pase sou li. Men sa mwen vle, dènye sa m vle pou nou kenbe. Tankou chak ane, nou al ka doktè pou n fè physical examination. What about, gen moun ki gentan gen pwoblèm nan, what about si nou nòmal, èske nou pa panse pou menm jan w al fè physical, wè, make sure ke w pran tansyon, w pran sik ou, pou make sure ke tout bagay byen, menm jan tou te dwe fè yon physical exam, ou te dwe fè yon mental examination trè souvan, chak 6 mwa, chak 1 an tou. Gon seri de doktè ki mete sa lan chart yo, lè pasyan vin lakay yo, gon seri de chart ki pou endike pasyan an, pou wè, pou make sure ke mantal li byen anfòm, ke mantal, ke mentally she's stable. And lè m ap panse a sante fizik, menm jan gen sante emosyonèl, sante mantal. Sante mantal la, sa m ta di, se yon olòsans ou byen. Se lè w gen abilite pou jere strès ou. Se lè w pase, tout moun nou gen strès. E sante mantal, se yon byennèt emosyonèl. Se sa m ta, pati sa m pi enpòtan pou mwen, m te vle pran tan pou m pale nou de sa. Byennèt emosyonèl, sètadi kòman w santi w. Byennèt ki fizikal, sètadi ki kòman cognitive skill ou, ki abilite pou gen pou panse byen, pou pran desizyon, pou fokis lè w ap fè, lè w gen yon bagay pou fè. Gen byennèt sosyal, kòman pou w deal, kòman w jere anviwònman w, kòman ou relate avèk moun ki bò kote w. Donk, si ou wè w pa kapab fè bagay sa pa fè byen, se ke sante mantal la pa an byen chita. Sante mantal, bòn sante mantal pa siyifi ke w pap gen pwoblèm. N ap toujou gen pwoblèm e nou pral reyaji, e chak moun, men sepandan, chak moun reyaji, kòm mwen di nou, a pwoblèm yo nan fason pa yo. Èske w wè gen de moun ki rezilyen, sètadi ou konn wè moun nan pli, ou gen dwa ba l yon pwoblèm, li fè yon ti bagay men l pap tonbe, li pap rive lwen li tonbe. Gen yon lòt moun ki, li gen dwa afekte l paske li gen yon pwoblèm, yon bagay ki pa byen mache. Sètadi, jan m sot di nou, kòz yo, youn nan kòz yo, se pa menm jan wè si w pa manje byen l ap fè w malad, e menm jan gen yon bagay ki pa sekrete byen lan kò a ki fè moun nan malad. Se pa espre l fè. Lè w wè l di w li pa gen sans, li pa gen gou lan anyen, se yon pwoblèm li genyen. E mwen menm nan labib, tout moun gen strès. Tout moun gen strès, sa depan de, e strès la vin sou nenpòt ki fason. Depi sa depan de anviwònman w, sa depan de maladi, sa de gen se grip, gen se lanmò, e nou wè tout sa e semèn nan. E gen se separasyon avèk yon moun ki chè pou yo. Gen moun se gen strès, jwenn strès nan travay li, nan fanmi l, e patou. Men sepandan, kòm mwen di nou talè a, chak moun jere strès yo d'une fason diferan. E poukisa? Paske Bondye kreye nou, li fè kò a imen, li fè kò a pafè, li fè kò a byen sofistike, tout bagay byen fèt, li te mete l kote m ta di w pou nou fonksyone byen. Èske w konprann? Pou n santi n byen, pou n panse byen, pou n aji byen. Men sepandan, kò imen an, lò li kòm li vin yon seri de bagay afekte l, epi tout sa Bondye te kreye yo, ke Bondye te mete kò a kote li gen selil, li gen tisi, li gen ògàn, li gen dlo, li gen san, tout bagay sa yo ap entèraji, yo kowòdine ansanm pou fè kò a mache byen. Men, si newotransmitè, kòm mwen sot di nou talè a, pa ase, li pral bay pwoblèm. Si òmon yo pa sekrete byen, li pral bay pwoblèm. Li pral bay pwoblèm. Men, sorry. Si òmon yo pa sekrete byen, pa gen ase sibstans chimik ki pou fè bagay yo byen travay, ap gen pwoblèm. Donk, bagay yo, tout òmon, tout bagay sipoze byen regilarize pou moun nan ka santi l byen, pou moun nan ka panse byen. Donk, si pou yon rezon kèlkonk, youn nan òmon yo pa fonksyone byen, donk moun sa li pral, ou pral kòmanse pa wè pwoblèm lakay ou. Anvan mwen konkli, gon seri de tès ke, kòm mwen di, gen moun ki oblije fè chak ane a, yo konnen, yo sonje pou y al fè physical examination. Men li enpòtan pou nou ta kapab fè yon mental check-up tou. Mental check la pou gade kòman w santi w, kòman w ye, kòman w aji, kòman mood ou ye, kòman w santi, èske w dòmi byen, èske w son moun ou santi w gen enèji, èske w panse byen, èske ou kapab regle tout bagay nan lavi an san w pa gen gwo pwoblèm. Donk, trè enpòtan, ki physical, menm jan ou tcheke fizik la, se pou tcheke kòman ou aji. Donk, kòman ou cope, e sa pral ede w pou cope, mwen wè m an reta, sa ban m ti pwoblèm. Sa pral ede w pou cope. Mwen stop la, li trè enpòtan, menm last word la, li trè enpòtan, menm jan w pran swen fizik lan, se pou pran swen mantal. Pwoblèm nan, pou konnen si w gen yon pwoblèm, tcheke doktè, pale a doktè pou konnen si w gen yon pwoblèm, pou gentan pran l a tan. Paske the earlier ou teste l, the earlier li bagay lan ka pase. E sitou, lè w vin jwenn yon gwoup, lè w gen believe nan Bondye, sa kapab se pi gwo èd ou ta kapab genyen. Paske m ap sonje chante ki te di w, lè montay yo vin pi wo, lè rivyè yo vin pi wo, Jezi gen solisyon pou nou. Ke Bondye beni nou. Amen. Mèsi anpil, Doktè Carole. Bondye beni w. E mèsi a chak moun ki monte la. Nou di w byenveni, ou menm ki te monte yon ti jan pli ta. N ap diskite sijè depresyon jodi a. Kisa pou nou fè lè ke nou panse ke maladi sa a rantre lakay nou? Rapidman, nou vle di w ke kèlkeswa sijè nou pote pou ou nan konferans sa a, nou ta renmen ba w tout nèt, men nou pa kapab. Se jis sifas la nou pote ba ou. Se jis yon ti goute nou ba ou de li. Kounye a, ou menm sa w pral fè, ok, ou pral fè pwòp rechèch pa w. Ou pral eksplore plis sou rezo sosyo yo, ou pral pale plis de sa, ou pral fè konvèsasyon plis avèk fanmi w, avèk gwoup ou, kèlkeswa moun ki nan antouraj ou ke sa enpòtan pou yo, ou va chèche plis e aprann plis, ok? So, jis de, twa pwen ki vrèman enpòtan ke m te vle fè pase avan ke nou rantre nan kesyon avèk repons yo, se ke sè Marie Gérard te di nou ke li pèdi, lè nan moman ke li te nan depresyon an, li pèdi tout dezi, menm pou l benyen. Ou ka imajine, menm pou l benyen, li pa vle manje, li pèdi tout espwa. So, sa yo, se de choz ke nou wè nan moun ki pwòch a nou menm gen de fwa, nou pote ba sa yo, sitou sou Link Samarita, paske nou tout nou gen pitit, nou gen pitit pitit, nou ka wè chanjman sa yo lakay yo. Lè nou wè yo, pou nou pa jis di, ah, ou menm, ou ki jan w fè pa benyen, ou se, ou konnen, ou konn mo yo, pou se pa sa ou jis, ale, moun nan se yon pwoblèm mantal ke l genyen. So sa, se nimewo 1. W ap wè moun nan vin kòmsi nwa. Se pa nesesèman po li non, men w ap wè li vin gon karaktè ki nwa, yon imè ki nwa. Li pa enterese a anyen, li gon seri de pawòl l ap di, se pawòl lanmò, se pawòl ki sanble avèk depresyon. E nou vle tou fè si ke w konprann ke, jan w wè Doktè Carole t ap di nou an, e Sister Marie Gérard te di l tou, depresyon an, li gen dwa, anviwònman jwe yon wòl ladan l, jan w leve, jan Sè Judith t ap di an, men vrèman se yon pwoblèm ki gen yon aspè biyolojik ladan l. Li se yon maladi, byeneme. Maladi mantal se yon maladi menm jan avèk sik, menm jan avèk tansyon, kote ke gon bagay nan kò a ki pa mache, ki pa byen. Paske nan kilti pa nou, e m pa konn konbyen tan nou va gen pou n pale sou sa, kilti pa nou, m konn tande moun ki di, ki jan sa l genyen, li gen depresyon, li jwenn manje, li manje chak jou, li jwenn kote li dòmi, yon bèl kout baton l bezwen. M konn tande moun ap di sa. Se moun ki pa konprann kisa bagay sa ye. E depresyon an ka pouse w lwen. Sè Marie Gérard di li ba w tandans pou vle tiye tèt ou. Li ba w tandans pou sot deyò a, pou pran revòlvè pou tiye moun. Gen moun ki fè sa. Ok, so gen anpil, anpil, anpil pou aprann ladan li. Kè sote, sa li rele anxiety a, anksyete a, se yon kè sote pwofon ke li ye. Nenpòt sa w pral fè, ou pa konnen si sa pral pase byen, epi kò w sote. Ok, so se ti bagay sa yo, lè w wè yo lakay yon pitit ou, ou tande moun nan kòmanse ap pale, gon pawòl l ap ba ou ki pa sa, se konnen kijan ou pral fè, ki kote ou pral chache èd, eksetera. Li vrèman enpòtan ke nou fè sa. Sitou si nou kretyen, gen moun ki di kretyen pa sipoze gen depresyon, le sang de Jésus lave nou, sove nou, bagay nou, ki depresyon sa. Byeneme, tout moun sijè a fè depresyon. Ok, so avèk sa, n ap remèt a Sè Valentine, ki va kontinye pou nou avèk kesyon e repons yo à la gloire de Dieu. Byen. Amen. Amen. E kòm se te di, n ap avanse avèk kesyon yo. E nenpòt moun ki gen yon kesyon kounye la, ou ka avanse avèk li, Bondye beni w. Alo, bonjou, bonjou, bonjou beni nou. Sister Naomi, mwen te vle, pa plis yon kesyon, but mwen te pase, well, pitit mwen, pi gran pitit mwen, avan l mouri, li te pase yon depresyon. And pou li menm, mwen wè l ap dòmi anpil, anpil, anpil. Mwen di, kijan li fatige konsa? Mwen konnen li jwe football, li nan high school, but jan l ap dòmi, bebe yo fè m yon ti jan pè. Gen yon jou, e se jou sa, m ap mennen l kay doktè pou find out sa k ap pase. Mwen mete yon dife on, mwen al chèche frè l. Mwen di, voye je w sou dife a. Kounye a, lè m retounen, mwen wè lafimen ap soti nan apatman m, and mwen tande alam nan jis anba, mwen sou twazyèm floor. Mwen tande alam nan ap sonnen, sonnen, sonnen. Mwen antre nan kay la, mwen jwenn pitit la kouche devan pòt la, and l ap dòmi. Kounye a, kè m sote, mwen panse, like, li mouri, yon bagay pase l. So, kounye a, mwen souke l, souke l, souke l. Li di, oh, li leve. Li di, sa k pase, manmi, sa k pase? Mwen di, oh, ou pa tande bri a, ou pa wè lafimen an? And se konsa nou vin dekouvri li nan yon depresyon. So, anpil moun li frape diferan. So, m te jis vle, you know, fè nou konnen sa. And, like, lè ou wè y ap dòmi twòp, pa jis annik di yo lazy, yo pa vle fè anyen. Anpil fwa gen ti pwoblèm, and se lè sa mwen te vin dekouvri. Amen. Mèsi anpil, Sister Naomi. M panse sa son, wow, son bèl egzanp, wi, Sè Naomi, paske anpil dòmi, ou konn tande moun yo di w tou, yo vle dòmi nèt ale, epi nan chanm nan, yo fèmen tout rido, plis chanm nan nwa, li pi bon pou yo. Kòmsi the darkness, lè moun nan depresyon, kòmsi koulè nwa, ou gen dwa wè yo kòmanse met rad nwa sou yo, yo renmen darkness, yo renmen tenèb, se tout yon istwa. Amen. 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 Bon, se sè Jocelyne Jacques. Mwen di Bondye mèsi anpil, anpil. Gen kèk bagay k ap pase nan lavi m. Si m te pran yo kòm yon, sa nou se depresyon, mwen menm mwen pa t ap la ankò. Lè m sonje Jezi ki te mouri malgre traka, tèt chaje, tout pwoblèm yo, Bondye ki te souleve a nan mwen menm, m toujou di beni swa Letènèl. Paske Bondye fidèl, pwoblèm yo la pou yo vini, men pou sa m pase, m gen yon pitit li pa malad, li soti, l al nan Airbnb a zanmi l, nouvèl mwen pran yo tire l. Mwen marye a mari mwen, e timoun li menm ki mete m nan lavi gason, mwen marye avè l, timoun fè 11 pitit pou li, li menm ki antre Miami, kounye a nou fin granmoun ansanm, lè sa pou l pa grate do lòt, se lè sa pou n al chache youn ki yon timoun ki ta menm pitit pitit nou. Mwen menm li kite m, li divòse. Li divòse, m pa al nan kot avè l, m pa siyen papye, li divòse, m pa di anyen. Vye kay la m t achte avè l, li bezwen pran l. Tout bagay sa, si m t ap pran sa tout, sa te ka fè m fou. Men m di Bondye mèsi, ki kenbe m an vi toujou, malgre traka. Men, depresyon an te vini, wi. Se mwen k pa ba l valè, lè m sonje sa Bondye fè. Depresyon te vini paske timoun yo pale, m fè move sans. Yo ri, m fè move sans. M toujou an chimè. M toujou an chimè. M di Bondye m nan mèsi, mwen priye Bondye m nan, li retire tout sa k ap pase m yo, se kont mwen menm sèlman, m pa gen manman, m pa gen papa Miami, se gras a levanjil ki fè m gen sè, m gen frè. Si depresyon pa t pran m nan sa m pase, se gras avèk Bondye. Se mèsi mwen di Bondye mèsi, yon moun ki gen tout pwoblèm sa ap rive w, se kont pou ta depresyon ta ale avè w, pou l ta fini avè w. Men m di Bondye m nan mèsi anpil, malgre nou malad se vre, n ap soufri se vre, men li kite souf la la pou n ap espire. Nou di Seyè a mèsi, mèsi anpil, tout glwa, tout louwanj se pou li menm. M ap kontinye fè l konfyans, m ap kontinye kwè nan li, paske Bondye m nan, li fidèl. Bon, se pa mwen sèlman k genyen, m pa vle pran twòp, ke Bondye beni nou. Amen. Sè Jocelyne, nou toujou kontan tande w e fò m di sa, Sè Jocelyne se youn mwen menm pèsonèlman, pèsonèlman, depi m santi m down, Sè Jocelyne gon emisyon l te fè avèk mwen nan Plus haut plus loin, plus haut plus loin nan radyo a, depi m santi m down, mwen tande emisyon sa a. Paske Sè Jocelyne se youn ki toujou malad, e pa ti maladi piti, l toujou lopital. Sè Jocelyne se youn, jan nou tande a, son ti kras li di nou la, e Sè Jocelyne pa janm pa gon temwayaj. Li toujou ap di Bondye kòman ke Bondye vivan. Lè m di nou sa. E Sè Jocelyne, m ap panse kijan pou m fè pou de twa nan fanm Kajou yo met ansanm pou nou desann Miami pou nou vin vizite w pou aprann nou plis. Paske nou bezwen konnen kijan pou nou pi bon nan fason ke nou ye. E m pwomèt ou sa wi Sè Jo. M pa di w anyen, m ap travay sou li. Se paske m poko rive nan pwen pou m fè l. Men kou nou kapab, Sè Jocelyne, n ap vin sou ou, paske sa w gen nan ou menm nan, fò w aprann nou li, fò w aprann plis moun li, paske ou menm, ou se yon moun ki ekstra, ekstraòdinè. Bondye beni w, sister. N ap mande si pa gen yon lòt moun ki gen yon kesyon oubyen yon opinyon. Bon, si pa gen moun, si pa gen moun, Si pa gen moun, bon m di yon sèl pawòl, kòm m p ap kenbe nou pou lontan. Kretyen mwen menm se yon moun, mwen te malad depi an 2016. E yon maladi te pran m, m t ap touse, touse, yo rele anbilans, m al lopital, m pa konn moun. Mwen rale 1 an 3 mwa lopital. Tout bagay sou mwen, m pa konn pèsonn. Moun vin wè m, m pa t konn pyès moun. Lè rete yon tan doktè rele timoun yo pou yo vin siyen m mouri. Bondye li menm li fè entèvansyon l. Mwen menm si m ap viv toujou, se gras avèk Papa Bondye ki fidèl la. E sa fè m konnen Bondye fidèl. Si ou se kretyen, fè Bondye w la konfyans. Pa gade sou byen sou latè, tout gen pou y ale. Ou pral avèk yon ti moso rad avèk de fèy planch. Lage, pa gade anyen sou latè. Fè Bondye w la konfyans. Men ki fè m te pran avoka nan bagay kay sa, se paske m pa gen kote pou m ale. M pa gen kote pou m ale. Kounye a la m te oblije pran avoka. Men se sa, yon mari ka kite w, men pa kite Jezi w la kite w non. Si w pèdi Jezi w la, w pèdi tout vi w. Pa di w pèdi mwatye non, si w pèdi Jezi nan lavi w, ou pèdi tout vi w. An nou rete nan gras la, an nou kenbe pye Bondye ki kapab fè tout bagay. Bondye beni w, sè Marie. Amen, amen, amen. Bondye beni w, sis. On kesyon m genyen pou nou, Sister Marie Gérard e Doktè Carole, tout lòm ki te fè entèvansyon yo. An tèm de resous, kisa nou ka di nou? An nou di ke gon moun ki sou liy nan, epi li wè kèk chanjman, ke se nan pitit li, ke se petèt gen de fwa ou nan kay la avèk mari, ou a mari w, ou panse moun nan se move karaktè l genyen, se mechan l ye, epi tandike se avèk yon pwoblèm mantal l ap lite. Menm bagay la pou timoun yo. Gen de lè nou joure timoun yo, ou pa rete, ou leve, ou pa fè anyen, gade lè ou pa, epi timoun nan, se yon pwoblèm mantal k ap kraze l, se yon depresyon. Lè w wè yo pran ti bòz la, mariwana y ap fimen an, gen de lè nou panse, se pa sa, Ayisyen sitou, nou pa melanje a bagay sa. Men gen anpil fwa, byeneme, lè yo fimen l, yo, gon bagay yon moun te di m, li di m konsa, pito se sa timoun nan fè, yon moun, yon pwofesyonèl, wi, sikològ. Li di pito se sa timoun nan fè, olye li parèt sou ou nan mitan nwit la, li pran kouto, l fann fwa w. Ou ka imajine? Gen de lè timoun nan, se pou l pa rive la, wi, ki fè l ap fimen an. So, lè w konprann bagay yo pi byen, ou ka konn kijan pou byen, pi byen priye pou yo, epi gon pa tolerans, men kòmsi gon fason ou ka plis konprann timoun nan, ke jis ap joure l, ap sesi, ap sela, gade ou menm w ap vin, bagay santi sa, w ap fè l vin antre anndan kay mwen. Ah, moun yo di w, si w te konnen sa k ap pase nan tèt yo, pito se sa yo fè olye de lòt bagay k ap pase nan tèt yo a. So, lè nou wè, lè nou kòmanse gen yon ide ke yon timoun oubyen yon mari ap, kòmsi nou wè ke li sanble a depresyon, kisa pou nou fè, sè Marie? Ki kote pou nou ale? Ki moun pou nou rele? Ki premye pa pou nou fè? Lè mwen te gen depresyon, lè m te rive isi, m te kankou, jan m di w la, yon zonbi, e m te sou chòk tou. M te vin devlope PTSD, paske e moun ki te fè m mal yo tou, m konn, e lè m fèmen je m, m wè yo k ap vin chèche m jis Chicago pou yo fè m mal, paske gen youn ladan yo ki te vle tiye m. Li di, e gen youn ki di, non, e pa sa nou, e antant sa nou te gen, nou p ap tiye l. Epi, m toujou wè kankou moun sa yo vini. Epi, mononk mwen, li mennen mwen nan yon sant, e kote yo, Marjorie Clover, ki nan Chicago, se yon sant ki resevwa kankou tout moun ki refijye oubyen ki soti nan lòt peyi ki genyen pwoblèm depresyon, chòk oubyen PTSD, jan m di w la ke m te genyen. Epi, yo fè m wè yon sikològ dabò, kounye a li pale avè m, epi pou wè si m ka esplike, paske m pa t vle konprann, m pa t vle, o debi ou pa vle di anyen, paske m te santi m wont pou du fait que mwen te, yo te vyole m nan, men kounye a, ou wè, m ka pale l avèk èz, o sijè de sa k te rive m nan. Epi li, lè sikològ la fini pale avèk mwen plizyè seyans, men tout lè m t ale kote sa a, ou pa peye 5 kòb. E apre sa, l refere m to yon psychiatrist. Psychiatrist la menm, e li ki, li kontinye, epi li preskri m medikaman. So, li te preskri m plizyè medikaman, men medikaman yo, sa efè segondè yo te vrèman di pou mwen. Men, d'un autre côté, mwen te un peu plus calme, e menm lè moun mwen pa t ka wè m tankou zonbi ankò. Tankou, epi, mwen jis deside fè yon aktivite, paske m wè grenn yo, alisinasyon, kounye a m ap tande vwa k ap rele m, lè m al kot monnonk mwen nan chanm ni, ou te rele m, non, pa gen moun ki rele w, epi, kounye a m pran desizyon, m di ok, m kòmanse avèk anglè, m ale, m etidye, e m plizoumwen, m kòmanse plizoumwen, epi, yo, m kwè te ankouraje m pou mwen fè spò, e pou m al mache, si m al nan de twa blòk bò lakay ou si w vle mache, epi, e yo te konseye m tou pa manje manje ki gen twòp grès, pran ti fwi, bagay konsa, e ki te ede mwen. Wi, se konsèy sa yo te ban mwen, men m panse ke petèt ke l ka ede yon lòt moun, espesyalman pou spò la, li vrèman bon. Mwen al mache a monnonk mwen nan katye a, epi n ap pale. Ou konnen lè konsa w gen distrè, ou pa fokis sou pwoblèm nan. Non, menm lè w retounen, gen de fwa ou ranmase pwoblèm lan, ou antre nan chanm ou, men ou santi w un petit peu mieux. Wi. Amen. Mèsi anpil, sis. Amen. M t ap di nou tou, byeneme, youn nan bagay ke nou renmen fè, youn nan bagay ke nou fè kòm Ayisyen, nou pa vrèman met kò nou deyò pou nou aprann. Menm lè ke gen anpil pwogram nan kominote a ke yo fè gratis ti cheri, men nou plis al travay, rantre, gouman timoun yo, gouman mari a, al travay ankò demen si Dye ve, e gen resous nan kominote a, ok, ke nou kapab pran avantaj de yo, nan lopital ki nan katye kote w ye a, nan lekòl yo, nan, sitou gen anpil òganizasyon tankou Samarita ki toujou gen yon pwogram sou bagay sa yo, kote yo konn peye moun pwofesyonèl vin pote resous sa yo ba nou, nan bibliyotèk, library, kote w ye a, toujou gen ti pwogram sa yo. Tanpri, tanpri, chèche yo. Lè yo vini, al chita, aprann. Paske gen anpil nan nou menm, se lè dega a fin fèt, lè moun nan fin tiye tèt li, se lè sa n ap di, waw, te gen siy ke nou pa t wè, nou pa t konnen ki kote pou nou te ale. Li vrèman enpòtan, ok? Mèsi anpil, Bondye beni w. I'm sorry, te gen yon lòt moun ki ta pral pale? Lè w wè pwoblèm nan vin di pou ou pa ka sipòte l, ou pa ka ede l, ou wè ou an chimè, lè w konsa ou toujou an chimè. Sèlman rete nan lapriyè, fè laplanch nan men Bondye. Nenpòt moun k ap tande, si w ta gen yon pwoblèm konsa, mari kite w, timoun, pwoblèm, ou pa ka jere pwoblèm nan, lage l bay Bondye ki kapab ede w. Paske l gen fòs, li gen kapasite, li gen pouvwa pou l ede w nan kèlkilanswa pwoblèm ou ye. Nenpòt sa w genyen an, lage w, lage l, pa pran l pou ou menm, pa mete l kòm yon chay pou ou, remèt Bondye l anpi rete nan lapriyè. Se konsèy sa a mwen vin avèk li pou nou, ke Bondye beni nou. Amen, amen. Mèsi anpil. Doktè Carole? Mwen ta renmen nou pa bliye sentòm maladi yo. Paske pou kapab gen solisyon, pou kapab konn a ki sa w ap viv, fò w konprann sentòm yo. Trè byen. Sentòm pou tout, pou depresyon, ou di se moun kòm nou konnen li, ou tris. Ou toujou feel vid, ou santi w pa gen espwa nan lavi a, ou toujou fache anvan anyen, ou fristre pou nenpòt ki ti bagay. Moun nan li pa gen enterè, li pa pran plezi lan ankenn aktivite. Nenpòt bagay ki te konn abitye fè l plezi, li gen dwa pa gen sans pou li ankò. Moun sa se yon moun ki pa dòmi byen. Èske li vin gen pwoblèm ensomnia. Oubyen ankò, li gen dwa dòmi twòp. Moun sa se yon moun ki fatige tout tan. Li pa gen enèji. Li pa menm gen efò pou l fè travay ke l ta sipoze fè. Moun sa se yon moun ki pa gen apeti. Li pèdi pwa. Oubyen tou, li gen dwa manje twòp epi l vin gen plis pwa. Se yon moun ki gen anksyete, sètadi nenpòt ti bagay fè kè l sote. Li ajite fasil e l konn anvan li repoze l, l ap dòmi tou. Li pa panse byen, li pa ka pale byen, li pa fè mouvman yo byen. Èske w wè, li santi moun sa li guilty, e kòmsi m ta di w li tout sa k pase li wè se li. Si yon bagay rive la, l ap wè se li menm ki responsab. Li pran guilt pou tout bagay. Epi li plis fikse l sou negatif panse, li toujou blame tèt li. Pou li menm, li se yon moun ki li se yon failure, li pa reyalize. Paske li pa reyalize anyen byen. Se yon moun ki gen pwoblèm nan fason l panse, li pa konsantre byen, li pa kapab pran desizyon, li pa ka sonje sa l te fè. E se, kòm m ta di, lide lanmò, tout tan l ap panse a lanmò, tout tan l ap panse a, gen de fwa li konn menm rive vle tiye tèt li oubyen tiye moun ki sou kote l. Li gen doulè pou san rezon. Donk, lè w wè kes sa yo rive, Leta ameriken trè, trè, kòm m ta di w, jodi a yo sot bay yon lòt bagay ankò pou mental health. M resevwa lèt la, m pa gen tan ouvè l. Men, sa ameriken mete yon liy espesyalman pou sa. 9 8 8. Anplis de 911, pou nou ta di w rele pou emergency bagay lokal, men pou bagay hotline, pou pwoblèm mantal, ou gen Ozetazini, se 9 8 8. Liy sa li available 24 èdtan pa jou. Èske w wè, yo menm gen yon liy si se yon moun ki te lan veteran, ki te pase, ki lan lame, yo gen yon liy espesyal pou yo. Èske w wè, oubyen ou gen text, ou gen dwa text tou, 8 3 8 2 5 5. Yo gen yon lòt line pou si se yon timoun sa pou ki gen panse a tiye tèt li, ki se yon nimewo 1 8 8 6 28 84 94 54. Donk, tout sa yo se liy ke yo mete, Leta ameriken mete pou si yon moun gen pwoblèm pou rele pou yo ede w. Donk, yo konseye, men kòm mwen di nou gen diferan tab, si se yon bagay ki fèk kòmanse, ou gen dwa pale avèk yon zanmi w, ou gen dwa pale avèk pastè w, ou gen dwa al nan yon gwoup tankou yon gwoup Bon Samaritan, ou ba, ou rakonte yo pwoblèm ou ki kapab ede w, èske w wè, si se yon gwoup, si w se moun ki legliz, ou al kot pastè oubyen kote pè w, sa depan de ki bagay ou kapab itilize. Donk, Leta isit mete anpil bagay pou ede, anpil pwogram pou ede moun ki gen mental health. Amèn, amèn. Mèsi, mèsi sè Marie. Mwen salye tout bèl pitit Bondye. M salye sè Ma, m salye sè Marie Richard, m salye tout bèl pitit Bondye ki branche. E m salye madan pastè Lazarre ki onore m pa m te envite l, li vini, m di Bondye mèsi pou sa. Donk kesyon pa m nan, gen lè gen yon tip de depresyon ke pa gen okenn doktè ni remèd ki ka fè anyen ke le docteur par excellence. Paske mwen te jwenn yon moun, m te wè, m te konn yon moun ki te antre nan depresyon fas a yon sitiyasyon kote ke li, pandan l t ap sot nan travay an Ayiti, gon, li wè yon moun, se te yon mò yo te voye souflete l. Li wè yon moun, paske l ba li de kalòt. Epi depi lè sa li fòl. Donk moun nan te rantre nan lapriyè, donk yo te mete l, yo te mennen l nan lapriyè, donk kòm paran l se te katolik, m pa konn ki tip de priyè, bon li te vin debarase, li te tou fòl, li te vin debarase de movèzespri, men sa vin kite yon psikoz de pè pou li kote ke li te toujou antre nan depresyon E depresyon fè ke vi li fini, vi sosyal li fini. Li pa ka sòti, chak tan l sòti, se yon pwoblèm. Li pase tout rès vi l, se yon jèn moun, li te ka nan trantèn li, li pase tout rès vi l a la mezon, li toujou konnen gen moun k ap vin ba l kalòt. Donk, li te pran yon psikyat, se te doktè Douillon, ki te toujou ap fè de seyans ansanm avè l de kominikasyon, fè de, ede li, men anyen pa t mache. Sa te tèlman pa t mache, li te vin lage kò l nan fimen. Men m te apwoche l pou m ba l Jezi. Bon, li tèlman te kwè nan manman mari, li pa t janm te aksepte Jezi. Donk, avèk sa, li pa janm soti nan depresyon jiskaske l mouri. Donk, èske gen yon tip de depresyon ke doktè sou latè pa ka fè anyen? Se kesyon pa m nan sa. Bon, pou nou ka fini, ou konnen ke nan kilti pa nou an, ou konnen sa se yon lòt istwa, paske sa rantre nan yon lòt bagay. Ou konprann, kilti pa nou an, gon seri de bagay, se Bondye, se lapriyè sèlman ki ka fè ale, paske kounye a nou antre nan mòd bagay mistik, eksetera. So, doktè yo toujou fè nou konnen ke doktè nòmal yo, paske se pa yon maladi nòmal ke li ye, so sa se yon lòt istwa ke li ye. So, nou kwè sa tou. Nou ape kouri pou nou fini. Sè Valentine, mwen te oblije pran lapawòl. Cheri kè m, ou va padone m. Se paske ou pa gen aksè a moun ki sou liy yo, gen moun ki leve men yo, so m te ka pi fasilman ede yo. So, ou va padone m pou sa. M ap remèt a ou menm e ou va remèt a Sè Marie Paul pou nou ki va fini à la gloire de Dieu. Amen, amen, amen. Nou vrèman aprann aswè a. Paske mwen menm, mwen genyen youn nan fanmi mwen ki pèdi yon jèn fanm de 39 ans ki te mouri yon ane avan pitit pa mwen. Bon, li menm, li tonbe nan depresyon. Pafwa, li pa ka rete pou kont li. Elas, nou aprann anpil. E sa nou aprann aswè a, nou va transmèt li avèk lòt. Pafwa, nou konn ap blame moun nan, sitou an Ayiti, vrèman. Men kounye la, nou vin wè ke lòske moun nan rive nan eta sa a, li vrèman pa ka ede tèt li. E lòske se kretyen ke nou ye, nou priye, moun priye pou moun nan, e Bondye fè rès la li menm. Kisa w ka fè? Se moun nan ap di w li chagren, moun nan ap di w li santi li lwen, men ou pa ka fè anyen. Men lòske nou tande rasin ki fè moun nan rive kote l rive a, e moun nan vin petèt akaryat, moun nan ap pale avèk ou, ou pa ka konprann kijan moun nan fè rive kote l rive a. Nou di Bondye mèsi pou tout sa nou sot tande, e nou menm nou va transmèt a yon lòt. E demen swa, se va dènyè sware pou ke nou fini avèk konferans sa, e ki tèlman itil, tèlman nou aprann, e m pa kwè nou va rete pou 1 an pou nou fè yon lòt konferans ankò, petèt diferan topik. E mentnan, nou va pase a Sè Marie-Paul, si li sou liy nan. Amen. Eskize m, sè. Eskize m, sister chérie, jis avan sè Marie-Paul, eskize m, m te bliye, fò nou fè priyè nou ansanm, epi n ap remèt a sè Marie-Paul, ok? E mèsi anpil. Amen, amen. Sis. Amen. Demen, si Dye ve, nou va genyen sè Naomi avèk nou ki pral pale nou de vyolans domestik. Mezanmi, tanpri, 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 mèsi pou nou tout ki fè envitasyon. Nou gen anpil moun sou liy nan, sè Bébé, nou renmen w anpil, cheri. Mèsi paske w la avèk nou chak swa, mon. An nou priye, byeneme. Mon ki sè nou pral priye aswè a, retire w sou mute. Nou pral di Bondye mèsi. Nou pral di Bondye mèsi, nou pral di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Éternel nous a secourus. Sè Marie Gérard, Nou pral di Bondye mèsi pou ou. Nou pral di Bondye mèsi pou. Mezanmi, ede m di beni swa li. Ann nou priye, ann nou di Bondye mèsi pou swa li. Ann nou priye. Hallelujah is the highest praise. Thank you, Jesus. Beni swa Letènèl. Bondye ou vivan, Bondye ou fò, Bondye ou pwisan, Bondye ou pa disparèt. Mwen di mèsi, Seyè. Mwen di mèsi, Papa, Mwen di mèsi, Bondye, Papa, pou délivrans ou ka fè jodi a. Mwen di mèsi, Papa, pou ke maten la, alelouya, ki kanpe la aswè a pou ke n ap ansenye nou. Men Letènèl, Satan pa gen pouvwa sou yo, Satan pa gen pouvwa sou yo, beni swa Letènèl pou yo fè kawòl, beni swa Letènèl, Bondye, pou fè pitit, beni swa Letènèl pou sa nou pase, pou kote nou soti, nou ta dwe fini, beni swa Letènèl pou sa papa nou yo fè, beni swa Letènèl I love you, beni swa Letènèl pou mwen an la, beni swa Letènèl, maladi sa fè nou soti a, beni swa Letènèl ki pa fè nou sa k pa bon, ki pa fè sa k pa bon, beni swa Letènèl pou fè Sometimes the word asterisk is not made up. Father God, you were there with us throughout the whole. You held my hand, you held our hands, Father God. Depresyon pa pote lopital, depresyon pa pote Bènè, depresyon pa pote nou ale, alelouya. For our mental health. Thank you for our mental health, Father God. Thank you for the renewal. Thank you for the reset. Thank you for the reset, Father God. Not by our will, but it's by your grace, Father God. That dark pit down into that depression land, Father God. Only but God, but God, but God can redeem us, Father God. We thank you for your grace, Father God. Father God, we are all immortal, Father God. We are all Father God, we are all we are alive. Oh, Father God, thank you Oh, Lord, Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Merci Seigneur. Merci Jésus. Nou reponn priyè ou, Papa. Nou frape o non de Jésus. Nou frape o non de Jésus. Nou frape o non de Jésus. Touche yo, papa, pa kite yo, pa abandone yo, ba yo fòs, Seigneur, pou yo sipòte yo pase, au nom de Jésus. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bondye, mèsi. Alelouya. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, hallelujah. Seigneur. Bondye nou an vivan, si nou la toujou, se paske Bondye gran, Bondye vivan. Nou remèt a Sè Marie-Paul ki va fini pou nou à la gloire de Dieu. Sè Marie-Paul. Amen. Nou di Bondye mèsi, nou wè lè a gentan fini. E chak moun ki te prezante yon sentòm de psikoloji, de malad mantal, Toujou te gen yon bagay ki te pase yo, yon evènman istorik. Men nan tou sa ke nou kapab di, moun ki moun pa Bondye yo, Bondye soti avè yo yon fason ki ekstraòdinè. E nou gen rezon pou nou di Bondye nou an mèsi. Nou gen rezon pou nou louwe non Bondye. Nou ta gade menm nan istwa peyi nou, kote yo konn voye zonbi sou moun, e lè yo priye pou moun yo, la doktè a bay medikaman, e ou gade wè moun nan se nan kòd y ap mare li, enben lè yo lapriyè, plis lamedsin fè pa li, lapriyè fè pa l, ou wè moun sa vin viv, e li vin tèt li nan lavi. Nou di Bondye mèsi pou sa. E nou di mèsi avèk sè nou, sè Judith, avèk sè li, pou jan ke li te prezante e nou aswè a, e pwogram sa, jedi 25 septanm nan. Nou pral priye Bondye, Seyè etènèl, Dye toupwisan, Papa nou ki nan syèl la. Nou rann louwanj, onè, egzaltasyon a konpliman a ou menm sèl, Bondye, vrè Dye nou an. Quand on nous accable, Dieu nous délivre. Nou di w mèsi, Seyè, sa doktè pa ka fè a, ou fè li. Akote lamedsin soulaje, men Bondye li geri, li bay delivrans. Menm lòske yon doktè ta mande nou pou nou rete nan yon medikaman pou tout vi nou, men nou konnen ke sa Bondye ap ba nou ap pèmèt ke nou fonksyone odela de tout bagay, paske se Bondye ki konn bay pèp li a teyat. Nan moman sa, beni chak moun ki te asiste pwogram nan, e di yon mo pou chak moun, e pèmèt ke nou kapab rekipere le bon sens et l'intelligence. E premye bagay nou mande w, nou mande w la sagesse de ton Esprit Saint. Lè nou gen sajès ou nan kè nou, imilite, tanperans, dousè, lalwa pa kont bagay sa yo, l ap pèmèt nou venk le dyab, nou venk lemonn, nou venk lachè, e n ap venk tout pwisans lènmi, e anyen p ap ka nwi nou. O non de Jezi Kri, Papa cheri, nou fè nou pase yon bòn nwit nan prezans ou, e nou va leve demen si Dye ve nan prezans ou, Seyè Bondye, e pou nou pase yon bòn jounen, e pou nou ka vini nan senkyèm sware nou a la glwa de Dye. Beni sè Mari, Seyè, ki te pran desizyon pou l te kapab fè bèl pwogram sa yo. Beni chak oratè e chak moun ki te patisipe, Seyè. Sèvis sa yo, Seyè, va jete rich benediksyon sou nou. Nou va pase yon semèn pou nou va sonje moman ke nou te pase e tout sa k te di, tout sa k te fè. Nou va rimime yo e n va ba w glwa davantaj. O non de Jezi ki Pitit ou, nou priye w ki vi e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Romen 8, vèsè 31, que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Ke pen Papa a, amou Pitit la, sajès Sentespri Sen an, kapab repann sou nou, sou pitit nou, sou fanmi nou, sou granparan nou, sou pitit pitit nou, sou nou tout nan liy Samarita e sou pwòch paran nou, alye fanmi nou, kote ke Bondye ban nou bon pawòl pou nou jwenn pou n pataje avèk yo, pa sèlman pou moman sa, men pou letan e pou letènite. Amèn. Lapè Bondye.